Gwoup sosyal ki siyen Altènativ Tèt Ansanm pou Rebati Ayiti a ki ap bay konferans de près sa a. Nou vle, nan non tout moun ki siyen Altènativ Tèt Ansanm pou Rebati Ayiti a, prezante felisitasyon nou bay pèp ayisyen. Sa fè 2 semèn, pèp la mobilize. Pèp la mobilize nan tout depatman yo. Pèp la mobilize nan tout vil yo. Pèp la mobilize menm nan seksyon kominal yo. E pèp la pote 3 revandikasyon klè. Pèp la di, demisyon Jovenel Moïse san pèdi tan, pa gen negosyasyon sou kesyon demisyon Jovenel Moïse la. Mesaj pèp la klè. Dezyèm mesaj pèp la pote, se pwosè Petro-Caribe, pwosè Dermalog, pwosè Sofiday e pwosè tout lòt ka koripsyon yo. Paske pèp la di, lè gen koripsyon se li menm ki viktim, se li ki pa gen lopital, se li ki pa gen lekòl, se li ki pa ka manje, se li ki pa gen kay pou l dòmi. Twazyèm mesaj pèp la pote, se konferans nasyonal la pou nou fè, pou nou kase sistèm eksklizyon sa a ki simaye mizè nan kat kwen peyi a, pou nou konstwi yon lòt Leta, yon lòt sosyete nan enterè tout pèp ayisyen an. Mesaj pèp la klè, mesaj pèp la pa gen negosyasyon avèk Jovenel Moïse ladan l. Pandan 2 semèn mobilizasyon sa a, nou genyen 11 moun nou repètorye ki mouri, nou gen 200 moun ki blese e nou gen 120 moun ki jwenn arestasyon yo. Jodi a, li klè, lapolis adopte yon konpòteman antidemokratik. Pa egzanp, avanyè, sa fè 3 jou, nan vil Senmak, nan okazyon yon manifestasyon pasifik, lapolis tire sou moun yo e nou gen yon bilan ekstrèmman lou, nou gen plis pase 12 moun ki soti blese. Cela est inacceptable dans une démocratie. Ce n'est pas le rôle de la police nationale d'Haïti. Okay, lapolis blese moun. Et hier, à Port-au-Prince, notamment à Pétion-Ville, la situation était inacceptable. Nou genyen dè imaj, nou gen dè temwayaj dè moun ki rapòte ke le commissaire de police de Pétion-Ville avèk sa troupe yo fon usage excessif de violence, gen moun ki blese, gen moun ki mouri. A Mirbalè, se menm sitiyasyon an, e Petyonvil, se komisè Paul Ménard. E kisa nou deside? Nou di, nou p ap aksepte ke lapolis tounen yon enstriman de represyon politik pou kenbe Jovenel Moïse sou pouvwa, paske pèp la rejte Jovenel Moïse kòm chèf deta. E se sa k fè nou deside, lendi maten, n ap pote plent kont Paul Ménard, n ap pote plent kont responsab lapolis Senmak, n ap pote plent kont les membres du haut état-major de la police nationale d'Haïti, notamment mesye Rameau, pour violation de droits humains, assassinat, abus d'autorité, et cette plainte sera déposée directement au cabinet d'instruction, paske nou p ap kite Jovenel Moïse pran lapolis la pou l fè l tounen yon enstriman de represyon pou l mete l anfas pèp la, alòske pèp la genyen de revandikasyon ki lejitim, revandikasyon pèp la klè. Demen, vandredi 27 septanm 2019 la, se pral yon jounen mobilizasyon nasyonal. Ap gen mobilizasyon nan 10 depatman jewografik peyi a. E mesaj la klè, pèp ayisyen an detèmine pou l ranvèse Jovenel Moïse sou pouvwa a, e pèp la ap ranvèse Jovenel Moïse. Aprè plis pase 2 zan Jovenel Moïse sou pouvwa a, ensekirite ogmante, mizè pèp la ogmante, koripsyon ogmante, dezòd ogmante nan Leta, nou p ap kite Jovenel Moïse sou pouvwa a. E mwen vle pale avèk sektè prive a. M ap di sektè prive a, gen yon bagay ki klè jodi a pou l konprann. Jodi a, si gen yon moun k ap pwovoke vyolans nan peyi a, yo rele l Jovenel Moïse. Si gen yon moun k ap mennen peyi a nan kawo, yo rele l Jovenel Moïse. Si gen yon moun k ap mennen peyi a nan dechoukaj ke nou menm nou p ap chèche, se Jovenel Moïse. Paske, lè yon chèf deta konstate pèp la leve kanpe nan 10 depatman jewografik peyi a. nan tout vil yo pou mande w demisyone, epi w deside ou di w pa vle demisyone, sa rele pwovokasyon. E jodi a, sektè prive a, nou envite l vin rejwenn pèp ayisyen an, rejwenn popilasyon an nan batay l ap mennen pou l satisfè revandikasyon l. Sektè prive a dwe konprann, jodi a, si gen yon moun k ap mennen peyi a nan dezòd, si gen yon moun k ap mennen peyi a nan deblozay, yo rele l Jovenel Moïse. Eleman k ap kreye diskòd la, se Jovenel Moïse. Et la communauté internationale doit comprendre. Je m'adresse à la communauté internationale. Poze, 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 poze. Relax, relax, relax. Je veux m'adresser ce soir. Mwen vle pale aswè a avèk kominote entènasyonal la. E mwen vle di kominote entènasyonal la pa gen dwa kontinye sipòte yon prezidan ke pèp la rejte. Paske lè pèp la soti nan lari nan tout peyi a pou l mande yon chèf deta demisyone, se l'exercice de la souveraineté populaire. Sa pi fò kon eleksyon ki te fèt kote Jovenel Moïse fè 500 mil vòt nan magouy. Jodi a, pèp la retire tout soutyen l te gen nan Jovenel Moïse. Jovenel Moïse pa gen lejitimite, li pa gen otorite, la kominote entènasyonal pa gen dwa kontinye sipòte yon prezidan ke pèp la rejte. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Pèp la di fòk Jovenel Moïse ale, fòk li ale, e pèsonn moun pa gen dwa di non. Se sa la demokrasi, se konsa l fèt nan tout lòt peyi. Pou demen, nan Pòtoprens, pèmèt mwen ba nou pakou manifestasyon Manman Penmba a. Paske nou menm, nou se yon opozisyon demokratik, tout sa n ap fè, nou enfòme lapolis, paske se sa konstitisyon an di. Nou voye envitasyon, nou voye avi bay lapolis jiska 10 oktòb. Sa vle di nou pa nan jwèt a Jovenel. Sa vle di si l pa tonbe demen la a, l ap mennen peyi a nan lòbèy. Li pa tonbe demen, n ap la aprè demen, n ap la, n ap ranvèse Jovenel Moïse, nou p ap kite l sou pouvwa a. Nou detèmine. Sa vle di, sa vle di, si Jovenel Moïse, mèsi, mèsi. Si Jovenel Moïse pa vle peyi a tonbe nan dezòd, pa vle peyi a tonbe nan lòbèy, aswè a la menm, nou mande l bay demisyon l. E se sèl sa pou l fè, pa gen lòt bagay pou l fè. Pakou pou manifestasyon demen an. Demen. Men pakou manifestasyon an. Gon branch k ap soti Kanaran, l ap pase Site Solèy, l ap pase Kafou 3 Me, l ap rive Kafou Ayewopò. Yon lòt branch k ap soti Waf Jeremi, l ap pase Lasalin, l ap pase Dèlma 2, l ap pase Bèlè, l ap rive Kafou Ayewopò. Gon twazyèm branch k ap soti Kenskòf, l ap desann Tomasen, l ap desann Pèleren, l ap rive Petyonvil. Gon katriyèm branch k ap soti Kafou, l ap pase Fontamara, Matisan, lakay mwen, l ap rive Plas Konstitisyon, l ap monte Lali, l ap monte Boudon, l ap monte Petyonvil, l ap rive Pèleren. Gon senkyèm branch k ap soti Kanapevè, l ap desann sou Plas Konstitisyon pou yo monte Lali, Boudon, Petyonvil, Pèleren ansanm. Gon sizyèm branch k ap soti Kafoufèy, l ap rive Plas Konstitisyon e l ap pase Kanapevè, Juvena, Petyonvil, l ap monte Pèleren. Gon lòt branch k ap soti Kwadèboukè, Taba, l ap pase Kafou Rita, l ap pase Wout Frè, l ap pase Peguivil, l ap monte Petyonvil, l ap monte Pèleren. Gon uityèm branch k ap soti Bon Repo, l ap pase Kafou Klèsin, l ap pase Kafou Rita, l ap pase Kafou Jeral Batay, Dèlma 33, l ap monte Petyonvil, l ap rive Pèleren. Kafou Ayewopò, wout Dèlma, ap pase Petyonvil, ap monte Pèleren. E aprè nou sot Pèleren, n ap desann. Lè nou rive Pèleren, se demisyon an nou pral pran nan men Jovenel Moïse. Nou pral chache demisyon an nan men Jovenel Moïse. Sa vle di, si Jovenel Moïse pa vle n rive Pèleren, tou bay demisyon an depi aswè a. Apre sa, n ap desann Palè Nasyonal, chèf deta nou vle a, pou nou enstale l demokratikman. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Le combat continue, pèsonn p ap fè nou fè bak. Mèsi anpil.